Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou byen. Se Bèl Marabou Kreyòl ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou top 5 atis fanm ke nou rete nou pa janm tande yo ankò, ki te fè non yo nan mizik ayisyèn nan, men nou pa konnen ki sa k pase, nou pa konnen si se konvèti medam yo konvèti, nou pa konnen si se manadjè ke yo pa jwenn, nou pa konnen si se kontra yo pa jwenn, men nou rete nou pa. Avan nou di w tout bagay, n ap mande w pou like videyo a, pou abòne sou chanèl la e pou pataje li. Premyè atis lan ki se Miyou. Nou konnen Miyou se yon trè bèl atis, nou konnen Miyou konn chante. Mwen menm pèsonèlman, m renmen fason Miyou chante. M renmen fason Miyou chante, men depi Miyou te fin sòti yon mizik an 2013, nou pa janm tande l, nou pa konnen anyen de li. Kòm nou te konnen ke l te gen yon relasyon ansanm avèk manadjè li, nou pa konnen si sa gate, nou pa konnen si se akoz de sa ke li fèmen karyè li, men nou pa konn anyen de li. Dezyèm atis lan ki se Nia. Nou konnen Nia li se yon chantez ki te nan gwoup Zen. Depi aprè Zen fin kraze, nou pa konnen anyen de Mia, nou pa konn si Nia tou fèmen karyè li, men se yon trè bèl atis. Nou pa konnen si se konvèti l konvèti tou, nou pa konnen si se mari l ki di l konsa ke pou l fèmen karyè li, men m panse ke si l te kontinye, li t ap toujou jwenn manadjè paske li gen yon ekstrèmeman bèl vwa, nou pa konn anyen de li. Twazyèm atis lan ki se Renette. Nou konnen Renette fè yon pakèt bèl mizik men sou stil vodou, nou pa konnen kisa l devni, nou pa konnen si se stil mizik li yo ki pa mache, men nou pa tande absoliman anyen de Renette ankò. Katriyèm atis lan ki se Dayana. Nou konnen Dayana se ti sè Ansito. Nou konnen Dayana te soti yon mizik an 2012, men depi aprè mizik sa nou pa konnen absoliman anyen de Dayana. E dènyè atis lan ki se Mamina. Nou konnen Mamina se yon chantez ki trè pwometez. Nou konnen Mamina li te fè yon trè bèl mizik pou yon firm ayisyen ki rele La Rebelle. Nou konnen li te fè yon bèl mizik ke videyo a te soti, men depi aprè mizik sa ki te soti an 2013, nou pa tande absoliman anyen, anyen de Mamina, nou pa konnen si l fèmen karyè li, nou pa konnen kisa l devni, m pa konnen, m pa konnen. Alò, si w te renmen videyo a, silvouplè mwen ap mande ou like videyo a, like videyo a, abòne sou chanèl la e pataje l. E mwen menm, mwen pral fè rechèch plis sou atis yo pou m pote pi plis bagay pou ou pou m fè kè w kontan. Bizou e a la pwochèn.